Bonsoir, bonsoir. Non pa mwen se Gladson Massillon. Jodi a nou pote yon lòt bèl ti videyo kote ke nou pral fè yon ti pale rapidman de fil elektrik. Ou menm ki ap gade ti videyo sa ki renmen travay ke n ap fè a, ou kapab ban nou yon like, ou kapab pataje videyo a avèk yon zanmi. E konsa ou kapab kite yon kòmantè pou kapab fè nou santi kòman ou apresye travay sa. Rapidman nou pral di ou fil elektrik. Yon fil elektrik se yon kondiktè ki fèt de kwiv epi ki kouvri pa yon izolan. Ou kapab arive dekouvri ki koulè, paske gen plizyè koulè izolan. Koulè yo detèmine ki faz kouran ke ou kapab genyen. Pa egzanp, si w ap travay nan haute tension, haute tension, sitou nan peyi Etazini, nou genyen koulè yo, se pa egzanp koulè 1, pou haute tension, se mawon, oranj, epi jòn. Pou, pa egzanp, 120 yo, a 2, pou kouran 120, like 208, nou genyen nwa, wouj, epi ble. Se koulè sa yo ki se faz kouran. Nou gen faz, pa egzanp, faz yo detèmine tankou faz A, faz B, faz C. Pa egzanp, dòdinè yo toujou 3 faz. Pa egzanp, faz A, faz B, faz C. Faz A toujou pote koulè mawon, faz B a toujou pote koulè oranj, e faz C a toujou pote koulè jòn. Men se pou haute tension. Like 277, like 480 volt. Men lòske ou nan 120 volt, 208, ou nan koulè pou A, se nwa, pou B, se wouj, pou C, se koulè ble. Sa se koulè fil yo e koulè faz kouran yo. Nou pral prezante w 3 fil ke nou genyen nan men nou, kòm nou deja di w faz kouran yo e koulè yo. Nou genyen 3 fil kouran sa yo, kote nou genyen oranj lan, oranj la, ki se faz B a, paske nan haute tension, oranj lan reprezante faz B. E nou genyen gri sa, ki se fil neutre la, e nou gen fil vè sa, ki se fil tè a. 3 fil sa yo, kòm nou di w deja, sa reprezante kòm faz lan, sa se neutre lan, e vè lan ki se fil de tè a. Sa se li menm ki plis danje a, paske se li menm ki faz la, se li menm ki pote kouran. Fil oranj lan, nan sa ou k nan men nou, nan menm nan, se sa ki pote kouran. Piske se li k pote kouran, se li menm ki plis danje, se avè l ou fè plis atansyon. Paske se li menm ki kapab tiye w. Pa egzanp, ou pa bezwen anpil anp pou w kapab mouri. Yon sèl anp sifi pou tiye w. Sa vle di depi w ap travay nan kouran, ou dwe fè anpil prekosyon. Yon anpè sifi pou tiye w. Ok? Faz la li menm, kòm nou di w deja, se li k pote kouran an. Ebyen, yo chak gen wòl pa yo. Neutre lan, se li menm ki la pou asire w de koneksyon w lan. E se li menm tou, non sèlman li asire w de koneksyon w lan, se atravè de li menm ke kouran retounen nan sous li, kote l sòti a, nan panèl kote l sòti. Lòt sa ki trè trè enpòtan ankò ki se fil vè la, se li menm ki asire w de sekirite w. Sekirite aparèy ke ou pral konekte sou kouran. Kòm dòdinè nou toujou genyen nan kay yo, ke moun rete se yon sèl faz yo toujou rale, ebyen ou toujou gen yon sèl faz, men yo rekòmande sa kòm yon obligasyon pou w toujou rale yon fil de tè. Fil de tè sa, non sèlman li sòti nan panèl la, men li al plante dirèkteman nan tè a. Pa yon pike, pa egzanp, yon fè, yon kopè ki rantre nan tè a trè pwofon, ki pou ede w avèk fil vè sa, paske li trè trè enpòtan. Kòm nou di w deja, sa se faz la, se li ki pote kouran. Sa se li menm ki se neut lan, ki atravè de li menm ke kouran retounen nan sous kote l te sòti a. E fil sa, se li k pote kouran an, se li k pote tansyon an. E pou n kapab fini, n ap di w ke pa janm bliye, pa janm bliye lòske w ap rale fil oubyen w ap fè yon koneksyon oubyen w ap, pa egzanp, w ap ajoute yon like, yon priz nan kay ou, Nenpòt reseptikl ke w ap ajoute lakay ou toujou bat pou rale yon fil vè, paske se li menm k ap asire w de sekirite w. Se li menm k ap asire w de sekirite aparèy ke w ap konekte sou li. Pa egzanp, si w gen yon aparèy ki konekte, ki ploge nan kouran, aparèy sa li disfonksyonèl men gen yon chòk, gen yon, pa egzanp, yon chaj ki vini k ap travèse aparèy la, ebyen sa k ap elimine risk pou kapab gen elektwokisyon an, se fil vè sa k ap transfere l dirèkteman nan tè a. Pou rezon sa nou di w li trè enpòtan pou toujou genyen fil sa lòske w ap travay, pa egzanp nan kouran, lè w ap fè yon koneksyon. Deja nou di w mèsi a ou menm ki mèsi a ou menm ki t ap gade ti videyo sa ki renmen travay ke n ap fè a e ki ta renmen nou pote plis toujou n ap mande w kapab like li ou kapab pataje videyo sa ak yon zanmi oubyen sou paj ou e ou kapab kite yon kòmantè e ou kapab abòne a chanèl la pou avansman travay ke n ap fè a. Deja nou di w mèsi e trè pwochènman n ap retounen pou nou kapab Monte, monte, pa egzanp, fè yon koneksyon avèk fil sa yo e montre yo kòman ou kapab fè yon koneksyon e ajoute yon reseptikl, pa egzanp, yon priz lakay ou, oubyen yon lanp, ou vle ogmante yon anpoul lakay ou, nou pral fè koneksyon ansanm pou kapab wè kòman li fasil e avèk anpil prekosyon pou kapab fè li. Deja nou di w mèsi. N ap retounen nan yon lòt videyo pou nou kapab fè sa ansanm. Bye bye, à la prochaine.